Bonjour tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou THV Tube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo. Nou pral pale w aprè midi an kijan w kapab netwaye san w, ou menm ki genyen fwa w ki gra, ki trè malad, enben ti resèt sa, ti astis sa nou pral ba ou aprè midi an l ap ede w nan sans sa. Ou menm tou ki gen movèz sikilasyon, san w ap mal sikile, ebyen ti resèt sa li menm l ap itil ou tou. Ou menm ki gen pwoblèm konstipasyon, sètadi w ap pase plizyè jou e menm semèn ou pa ka twalèt, ebyen ti resèt sa l ap itil ou. Kisa w pral gen nesesite pou fè ti remèd sa? Ou pral gen nesesite sèlman 2 engredyan sèlman. 2 engredyan sa yo pa lòt ke bètrav ansanm avèk rezen sèch. Bètrav, rezen sèch. Gen sèten kote yo rele bètrav lan bètwouj. Se yon bagay nou itilize pou nou fè salad, pou nou manje, e se yon bagay tou ki vrèman bon, ki bay moun san, ke yo konn itilize l pou fè remontan, kòmsi lè moun anemi. Nou pral pale w de tout sa. 2 bagay sa yo, nou ta sipoze ajoute yo nan rejim alimantè nou chak jou, paske yo vrèman bon pou kò a, pou sante kò a. Sitou medam yo ki gen cheve nan tèt yo, bètrav lan li menm li pèmèt ke cheve a gen parèt bèl. Wi, jan nou di w lan, bètrav lan pèmèt ke cheve a parèt bèl. Lè fini, si w anemi, ou pran bètrav lan tou, li rejenere selil sangin yo. Menm bètrav sa tou, li pèmèt ke li fè po w vin parèt pi fen, pi soup. Lòt avantaj ke bètrav lan li menm li gen ladan l, li ranfòse sante zo nou yo. Li ogmante ji gastrik nan estoma. Jan nou te di w avan tou, li prevni konstipasyon. Kòmsi ou menm ki gen pwoblèm pou twalèt, w ap pase plizyè tan ou plizyè jou, menm semèn ou pa ka twalèt, ebyen fè bètrav se zanmi w, se patnè w pou w kapab al brase l byen. Ou menm tou ki gen gaz nan vant lan, li bon pou ou tou, li redui gaz nan vant lan. Epi ou menm tou ki gen asid, li konbat asid tou. Ou menm ki gen dlo swe k ap ba w pwoblèm, ebyen fè bètrav se patnè w, se zanmi w. Pou ti mesye k ap etidye yo, timoun ki lekòl yo, bètrav lan li stimile sèvo an, l pèmèt ke sèvo an rejenere, l pèmèt ke w kenbe leson byen. Depi gen bòn sikilasyon tou, sètadi tout bagay ap fonksyone byen, sètadi bètrav lan li pèmèt ke san sikile byen nan atè yo, nan veso yo, nan venn nou yo, epi sa w tande a la tout bagay ap mache byen. Menm bètrav sa tou, li bon pou anpeche kis devlope nan ovè yo, sètadi ou wè medam yo sou prèske soti babe moustach nan ti resèt sa, sètadi la fè bètrav se patnè w. Ou kapab konsome bètrav ansanm avèk siwo kann, ou menm ki gen polikistik, ou menm ki gen kis nan ovè, pandan yon peryòd, pandan 30 jou, ebyen w ap rezoud pwoblèm sa. E ki lòt engredyan ankò nou pral gen nesesite pou menm ti resèt sa? Li pa lòt ke rezen sèch. An espanyòl yo rele sa pasas. Li ede n redui tansyon ateryèl kò nou, kòmsi li regilarize tansyon n. Ou menm ki soufri tansyon wo, ou kapab fè rezen sèch se patnè w. Epi li pwoteje sante kè a tou. Li ede n lite kont anemi, jan bètrav lan li menm li te fè l la, lè w pran bètrav ou konbine l ansanm avèk rezen sèch, sètadi si w te anemi, bagay anemi sa li rezoud yon fwa. Li ede kò a pirifye kont tout vye dechè toksik ki te ladan l ki t ap anpeche l mal mache. Ebyen, lè w leve lematen, si w te ka pran kèlke grenn rezen sèch nan ti dejene ke w ap pran lematen an, li t ap vrèman itil ou, li t ap vrèman bon pou sante zo an, li t ap vrèman bon pou sèvo an. Deja, nou deja di w benefis lè w melanje rezen sèch lan ansanm avèk bètrav lan, se yon bagay, se yon kle, se yon bonm. Kòmsi afè anemi an, sa fini pou afè bagay manke san. Kòmsi pou gen pwoblèm konstipasyon, bagay sa se bliye sa. Ebyen pou fè ti ji sa, konbyen berejèn ou pral gen nesesite? W ap jis gen nesesite yon bèl grenn bètrav sèlman. M ap di berejèn. Eskize m, se pa berejèn, se bètrav. Jan se bètwouj oubyen bètrav, jan ke. li rele an, e m ta renmen w di m nan peyi pa w kijan yo rele l nan seksyon kòmantè a pou di m kòman yo rele l nan peyi pa w. Ay mwen m konnen n rele bètrav, bèt wouj, sèten kote rele l bèt wouj. M ta renmen konn ki lòt non n genyen. Di m sa nan seksyon kòmantè anba. Ebyen w ap gen nesesite yon bètrav, sa pral depan gwosè bètrav ou an. Si bètrav ou an pa gwo, ou ka bezwen 2 bètrav, w ap mete l bouyi. Lè w fin bouyi l, w ap kale l, ou retire po a sou li epi ou rache l an peti mòso, mete l nan blender, epi w ap fè de menm tou. W ap pran rezen sèch lan, w ap pran on men rezen sèch ou mete ladan l, epi w ap pran dlo trete ou mete ladan l, ou blende l jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. Lè l fin byen blende, w ap pran yon vè ki pwòp, w ap vide l ladan l, w ap fè yon vè pou bwè chak maten ajen avan ke w manje. Ou ka bwè l ak ma konsa tou, si w pa ka bwè l ak ma, ou kapab pase l nan paswa, sa pral depan de ou menm. Ou ka bwè l konsa, konsa tou, si w pa ka bwè l konsa, ou kapab adousi l avèk yon ti siwo myèl. Men si w dyabetik, nou konseye w pou bwè l konsa. Epi ou ka fè ti astis sa oubyen ti resèt sa pandan yon peryòd de 7 jou. Epi w ap jwenn tout rezilta, tout avantaj ke nou di w la yo. Si w twouve ke ti videyo sa te itil, n ap mande w pou pataje l ak yon fanmi, yon zanmi nan yon gwoup, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa rive pli lwen. Epi si w poko abòne ansanm avèk THV Tube, n ap mande w pou fè sa kounye a, pa ezite pou klike sou ti bouton wouj lan ki make subscribe lan. Epi klike sou ti bouton klòch la nan tout pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Bye! W ap pran rezen sèch lan, w ap pran on men rezen sèch ou mete ladan l, epi w ap pran dlo trete ou mete ladan l, ou blende l jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. Lè l fin byen blende, w ap pran yon vè ki pwòp, w ap vide l ladan l, w ap fè yon vè pou bwè chak maten ajen avan ke w manje. Ou ka bwè l ak ma konsa tou, si w pa ka bwè l ak ma, ou kapab pase l nan paswa, sa pral depan de ou menm. Ou ka bwè l konsa, konsa tou, si w pa ka bwè l konsa, ou kapab adousi l avèk yon ti siwo myèl. Men si w dyabetik, nou konseye w pou bwè l konsa. Epi ou ka fè ti astis sa oubyen ti resèt sa pandan yon peryòd de 7 jou. Epi w ap jwenn tout rezilta, tout avantaj ke nou di w la yo. Si w twouve ke ti videyo sa te itil, n ap mande w pou pataje l ak yon fanmi, yon zanmi nan yon gwoup, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa rive pli lwen. Epi si w poko abòne ansanm avèk THV Tube, n ap mande w pou fè sa kounye a, pa ezite pou klike sou ti bouton wouj lan ki make subscribe lan. Epi klike sou ti bouton klòch la nan tout pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Bye!